Non, madanm, ou pa gen moun kote w la la. Pa gen moun anndan. Pou kont mwen ki la, wi. Tripotay m t ap ba w la, men li bò lage m nan zen non, pitit. Tripotay? Ki jan de tripotay li ye la? Ou pa gon moun lakay ou a? Wi, m gen kouzin mwen ki lakay mwen. Oh, kouzin ou? Panse m pa t gen avni. Kite m pou yon vye dyaspora. Panse w te fè m abi. Fò t ale pou m te jwenn moun pa m nan. Kounya, bagay yo chanje. Bondye fè m gras. Rèv mwen reyalize. Kounya m ap byen pase. Ou vin regrèt ou te kite m avè m. M ba w regle yon bagay pou mwen. Ou wè la m gen Sasou anfas mwen, epi ankò gen yon lòt epav ankò, Estefani e Dexter ankò. Ou sonje m te avèti w, Dexter t al kote w nan anba forè a. Ou pa janm fè anyen. Sasou ban m pwoblèm. M ba w yon dosye pou mwen, ou pa janm fè anyen. Nan kisa w lage m la? Flora, ou konnen bagay yo osi fasil. M pa t ka pran sa jan w panse a non. M jis te gen yon sèten Dexter m nan dwa pale a ki t ap ban m pwoblèm. M jis riman met bagay nan men miche anvan. Oh, ou elimine Dexter? M elimine miche. Lage 5 lan la. Ban m di w, wè pou lemoman aktyèlman la, m pral travay pou ou pou afè Sasou a. Epoutan m ta renmen sa, gen lòt dèyè toujou m ap pran. Paske m ap pran yo grenn pa grenn. Se pou m ba yo yon ti chèz pou yo chak la chita. Paske ou wè mwen menm Laura, m pa janm nan rans ansanm avèk moun ki bezwen pran figi m pou pase anba plat. Paske gen Sasou, Dexter pa nan bagay, pa nan istwa m ankò, epi l gon sèten Stéphanie ankò. Bon pitit di m nan, gade l, sa n regle menm, sa w fè a? M pa fè anyen non pitit, sèlman m ap viv ansanm avèk mari m. Ah ou gen mari kounya? Wi. Ah bon, e sa fè m pa wè w la, ou gen mari? E sa k pase, ou menm avèk kiyès ou gen pitit kounya? Non m poko gen timoun non, mwen menm ansanm avèk yon kouzin mari m nan. Kouzin ou? Nou fè yon sèl fanmi. E vre? Ou wè tò m ba w? Ou wè lè w te pran Dexter a se pou w te rele m. Ou wè premye kout kouto a se mwen menm ki t ap bay Dexter. M ap fin ay pran manzè lè m fin pran l, m ap rele w, w a vin mache travay ou. Dexter, ou te twò piti pou w antre nan gè a Dexter. Ou wè depi w fè tout bagay nòmal, ou wè la, boul afè w nan men w. M pa nan bay epi tout afè w nan men w. Tande sa m di w la? Men li pa chalè non. Ou konn sa l ye deja, mafya pa konn dòmi. Enben oke, n a pale, n a pale sou telefòn. M swete nou byen viv, mwen m gade m la toujou. E ou menm, sa w fè de bon menm? Pitit m la konsa deyò a toujou pitit, jan w te ye a konsa m te ye. Tèt chaje, sa vle di ou pa konn ti mennaj menm? Sa m pa ka di. Oh, banm sa non, banm sa non Jessine. Oh pitit, m ap viv alèz, kouzin mari m nan se yon bon moun li ye. Bon moun? Fanmi gason konn bon? Sèlman ti cheri sa m te ka di w, pa kouri di fanmi gason bon konsa non, fò w trè pridan ansanm avè yo, paske fanmi gason trèt, ou konn sa. Enben m prale wi pitit, n a rewè ankò. Bon, ou pa ban m kontak ou nou pa janm kontre a. Bon m ba w l non, bon m mete l pou ou. Enben dakò pitit, kòm ou ban m kontak ou, m ap rele w wi pou m ka vin konn lakay. Dakò cheri. N a rewè. Dakò. Gad kòman l vin bo l bèl. Hey! Vin balo zo prince. Sa k pase? Dat m pa janm wè w. Ah, m pa soti fasil menm. Mwen se fre fre wi papa. Ki kote sa? Mennaj ou pran swen w wi papa. Ki kote sa? Ou konnen lavi a se konsa e lavi p ap di w, ok? Jiskaprezan m pa byen men m ap viv. Zanmi! Hey! Kounye a la w vin fè tapaj sou mwen la? Bagay yo bèl nan mwen epi mwen m chita yon kote. Oh, ou pa vle sòti? Non, konnen pa sòti non, konnen akoz m malad nan pye a, m pa vle mache. Ou malad nan pye? Diferans te ban m bal wi. Diferans? Wi. Bon, w ap bal tout bagay ou di m wi. Pou Laura wi. Epi Laura pa janm repete m bagay konsa non. Ki bò rizyèz la t ap di w sa? Di m non. A pa nan de Laura pitit. M pran nouvèl yo. Kòman sa, ki nouvèl? Ki nouvèl? Epa w rete w fou nèt pitit. Fou? Men nan ki fason m fou? Ou dwe di m. Ou genlè tonbe sou tèt kòchon. Sa k pase? Pale m, vini dirèk. E kote Laura? Ah! Ou konnen Laura ap viv lakay mwen. M panse w konn sa. Ou pa konnen? Bon monchè Colson, m pran nouvèl yo. Kòman w ye konsa? Ou pran ti chòche sa w met anndan vye bout kay ou a? Ban m di w yon bagay. Ou wè sa k pase a, menm mwen m pa t rann kont sa t ap rive. Se jan Laura rive sou mwen an. Ok. Menm lè Laura te rive sou ou, ou pa konnen Laura gen pawòl. M se yon moun ki gen kè menm jan tankou tout moun. Ha! Dye mèsi! Se yon fanm m pa vle wè nan je wi nèg. Jan w ak Laura te byen? Mwen menm, m pa janm byen avèk Laura. Tann mwen, an palan de bal, ou di m konsa mari m ba w bal, sa k pase? Laura pran randevou ansanm avè l, li di m li pral prezante m mennaj li. Lè l di m li pral prezante m mennaj li epi mwen m kanpe anba a. Ou wè ti kote a wi, kote nou konn chita n ap. Ya, m konnen ki kote. Epi pandan l di m sa, epi m di, enben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou men kote n ap pran randevou. Ou konnen Laura vin avèk yon nèg. Men depi lè m wè nèg la, m etone, m rekonèt nèg la. Sa vle di, nèg sa w vle pale m nan, se menm nèg Laura te imilye m pou li a. Li menm, m ap ba w. Bonswa, Beatrice. Kounye a w ka di m bonswa? Poukisa? Ou wè m, epi w vire w ap tounen, kounye a w ap di m bonswa? Poutèt m rele w la w di m bonswa? Ki rapò m gen ansanm avè w pou m wè w, poutèt m wè w pou m ap vire pou m ap tounen? Ah, e w konnen paske w wè m ou kouri tounen. Non, sa m pral di se ou k konnen, paske w pa konn kote m t ap tounen. Antouka, ann kite sijè sa, e pa pou sa m rele w. M gen yon bòn nouvèl pou ou. M byen kontan, m poko konnen. Ebyen wi, se mwen k ap di w. Ou pran pòz ou pa konn nouvèl yo. Ou pa pran nouvèl yo, ou pran pòz. M pa ret yon sèl kote ansanm avè w. Ou ka bouke gen yon bagay m pa janm konnen. M pa ret ansanm avè w yon sèl kote. Antouka, men nouvèl m gen pou ou. Si w wè sa, zo pope bon kounye a. Okontrè, pou ton enfòmasyon. Se bon pou mwen, se zanmi m. Poukisa? M byen kontan l fè. Kote misye ye la? Lakay li a? M ap tou rive wè l yon fwa. Non, m pa kite l lakay la non. M t ap fè yon ti pale ansanm avèk li. M wè l te fè yon vire. Li di m li pral pran yon ti lè. Alò, m byen kontan rejwenn ou pou m te di w sa paske si yo gen malè, yo fè l sa ankò, gade, mwen ak moun sa, l ap jwenn ansanm avèk mwen. Epi m vin pantan sou nèg la, epi m kòmanse ap dekri nèg la ou menm, nan ki eta l te ye, m di e pa dyaspora l ye. Laura pa kwè non. Laura di se nèg la m bezwen pran nan men l. Men tenten. Kounye a lè m wè sa gon kote Laura prale. Laura di, nèg la di ann ale cheri, pa okipe w tande. Men si m pa t al nan rakonte fè moun pou nèg la, nèg la pa t ap ban m bal non. Tout sa se bouch m ki mete m la. Men se pou byen Laura m te ye nèg. Antouka, mwen menm, gen plizyè moun ki di m met Laura deyò. Ou sipoze mete l deyò. W ap choke. Gen moun ki di m Laura se yon moun ki ka koz madanm mwen mouri tou sa men antouka m ap panse sou sa ok. Ou sipoze mete Laura deyò wi. Li pap bon. Met Laura deyò konsa pap bon pou mwen Stéphanie. Wi se mete. Kontinye pawòl la Stéphanie. Oh shit! M ta, ou wè mwen, m ta renmen tande sa w ap di Kolson an epi rapid. Yon bagay m ta bezwen konnen, sa w vin di m la, èske yon menas w ap fè m la oubyen oubyen yon lamoral w ap fè m? M pa bezwen konnen anyen ak sa. Zopope se zanmi m senpman. E m pa bezwen konnen anyen nan bagay koze w te soti pou li. M pa bezwen konnen anyen nan sa. Ah ou twouve sa m di w la se yon menas? Non, se pa paske m Li pa yon menas. Li jis yon avètisman. Ebyen. Paske lè yo fè Zopope fou a, se mwen menm ki ta pou di w kòman m te ye. Alò, mwen fè tout sa m konnen, tout sa ki posib, mwen mete l nan menm jan Bondye te mete l deja. Alò, mwen pa fè w okenn menas, mwen jis bay yon avètisman. Ebyen, m ta renmen w chache moun nan ki te fè l sa a, w ap ba l avètisman. Men se pa mwen menm. Si m te konn moun nan, m t ap mache pran l. Se paske m pa konn moun nan. M pa bezwen konn anyen nan sa. Alò? Wi, m pa bezwen konn. Lè fini, jan de nouvèl sa yo, lè w gen yo, bon. Sa yo pa enpòtan pou se mwen pou w ta rakonte l yo. Dakò? Ah! Ey, m pa ka konprann sa misye di m nan. Apa l di m konsa, pa fè sa ankò. Ah, fò m veye misye wi. En en. Fò m veye misye de pre e de lwen. Fè vit wi Stéphanie. Sa k pase Laura? Sa w gen ak Stéphanie? Fè la Colson. Stéphanie konnen konnen sa m gen ansanm avè l. Pale. Ou wè sa w t ap esplike Colson nan fin esplike l paske mwen m byen renmen tande konvèsasyon nou ap gen. Stéphanie kite sa. Ok. Ann kite sa. Stéphanie. Stéphanie, ann ale, ann ale. M pa nan pran kòlèt ansanm avè w Stéphanie. Ou tou malad nan pye. Hey, Stéphanie. Ou malad nan pye. Ou wè lè pye a bon, se sèl mwen k konnen sa m ap fè. Ou tande sa m di w la? Ou wè diferans te kase pye w, mwen m ap pran lòt pye a. Ou tande sa m di w la? Stéphanie, ann kite sa. Laura, ann ale. 16 ans, pou sa w pran nan landjèz epi w poko tounen? Di m non madanm, ou pa gen moun kote w la la? Voye moun anndan. Pou kont mwen ki la wi. Tripotay m nan bò la, men li bò lage m nan zen non pitit. Tripotay? Ki jan de tripotay li ye la? Ou pa gon moun lakay ou a? Wi, m gen kouzin mwen ki lakay mwen. Oh, kouzin ou?